Ou menm zanmi m k ap swiv ti videyo sa ansanm avèk nou, pa bliye, mwen se Senatus. Mwen rive yon lòt fwa bò kote w. Pa bliye semèn dènye yo, e 3 semèn avan, nou te deja enfòme w, nou te di w anbasad ki Brasilia, anbasad ayisyen ki Brasilia, te sòti yon kominike, kote ke w konnen etanke ayisyen ou te kapab voye dokiman w anbasad la, dirèkteman anbasad la, oubyen ou ta ale nan youn nan pastoral imigran ki nan vil kote ke w ap viv lan, menm jan nou konnen Rio Grande do Sul genyen, Curitiba genyen, São Paulo genyen, Brasilia genyen, ou te ka sèlman pran dokiman ou genyen an, ou voye l ak tout lòt dokiman w, epi pou w solisite pou w renouvle paspò w, oubyen pou w fè paspò w. Pa bliye, depi yon mwa, anbasadè a li sòti yon kominike kote ke tout imigran ayisyen ou gen obligasyon pou ale dirèkteman nan anbasad lan Brasilia pou kapab fè paspò w. Enben nou menm etanke asosyasyon avèk yon kantite de enstitisyon nan sosyete brezilyèn nan, nou leve kont mezi sa a, nou te di non, sa pa gen dwa pase. Ebyen, kidonk, menm jan São Paulo fè l, Mato Grosso do Sul fè l, Minas Gerais fè l, Rio de Janeiro fè l, Brasilia fè l, tout lòt kote fè l, nou menm nan Curitiba tou, nan eta Paraná, nou vle fè l. Nan kominike, feedback ke nou te eseye pran ansanm avèk anbasadè a, nou kapab di gen yon lòt mezi kounye a la, jan ke nou te anonse l nan videyo oparavan an, nou te di n ap travay pou n wè kòman dirèkteman anbasadè a, olye Ayisyen oblije ale jis Brasilia pou fè deplasman, pou pran risk pou ale sèlman depoze yon paspò, ebyen n ap travay pou n wè kòman anbasadè a li menm pou l antre nan chak eta yo, nan chak vil yo, pou l gen yon kwonogram kote ke pou l vin fè dokiman sa pou Ayisyen. Ebyen ou menm ki ta renmen renouvle paspò oubyen ki renmen ba, ki ta vle bay fè paspò, n ap mande w. Premye travay ou gen pou fè pou nou pou kapab ede nou. Antre sou paj asosyasyon an, videyo sa a li valab pou kèlkeswa kote Ayisyen an viv o Brezil, ou menm ki ta gen chans pou videyo sa a rive devan zye w, e pataje l avèk tout Ayisyen k ap viv o Brezil, e pataje l sou paj ou, epi ou menm ki poko abòne, abòne ansanm avèk nou, like paj la, ou kapab kite kòmantè pou nou tou. E nou gen tout lòt zòn yo nan men nou, pa egzanp, e n ap di, nan ki lokal, pa egzanp, nan eta São Paulo, le 18, 19, 20, 21 out, sa vle di mwa sa m ap pale a la, nan eta São Paulo, ki se nan ri Glicério, nimewo 225, Liberdade, São Paulo, nan zòn sa a, w ap kapab ale kouche paspò w. Ou gen yon email pou kapab voye mesaj. Ou gen yon nimewo, nimewo ou kapab rele a se 11 33 40 69 50 oubyen 11 33 40 33 40. E sa se pou São Paulo. Nan eta Paraná egzakteman. Se nan menm lokal kot pè a, kot Ayisyen yo konnen an, Santa Felicidade, ki se nan ri Avni Manuel Ribas, nimewo 6252, Santa Felicidade, nou di bò pè a. E nou gen moun ki pran aktivite sa, se Reveran Pè Richard Gérard e Madam Edesia ki nan sekretarya. E nimewo w ap kapab rele se 41 32 72 04 66, 41 99 96 74 59. Pou Mato Grosso do Sul, pa bliye nan eta Paraná ki anndan vil Curitiba. E aktivite a fèt kòmsi y ap resevwa moun le 15, le 16, le 17, le 18 septanm. Sa vle di pou mwa k ap vini an, k ap gen 4 jou. Ou menm ki vle al depoze paspò w. Si w vle tou kapab antre an kontak avèk nou menm antanke asosyasyon pou nou ba w plis esplikasyon. Men pa bliye, tout kontak yo n ap fè yo sou paj kanal asosyasyon an. Ou kapab rive, ou abòne, ou like, ou pataje l, epi ou fè kòmantè. Pou Minas Gerais, se le 28, e le 27, le 28 oktòb, k ap fèt egzakteman nan kapital eta sa, ki se Belo Horizonte, ki se nan avni Amazonas, nimewo 6418, nan sant Minas Gerais. Nimewo w ap kapab rele a se 30, e kòd la se 31, nimewo a se 32 12 45 77. Gen yon bann lòt zòn toujou, nou kapab ba w yo pou Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, Mato Grosso, e Amazon. Sa vle di chak moun, etanke imigran ayisyen, non sèlman nou gen 2, 4, 6, 8, 8 eta la. Nan 8 gran eta sa yo ki gen yon gran konsantrasyon ayisyen, se nan eta sa yo, e anbasad.